Byenvni yon lòt fwa ankò sou chanèl Elèv Guy Português la. Jodi a nou pote pou ou enfòmasyon sou viza Brezil yo. Kilè randevou yo ap kòmanse libere e kilè dat yo ap posib pou ou menm pou kapab jwenn viza. Avan nou pase nan videyo a, mwen pran le swen pou m di chak grenn moun mèsi anpil paske ou toujou like e ou abòne. Mèsi paske ou pataje enfòmasyon sa yo ke m ba ou an avèk lòt moun jis pou w kapab ede yo. E pa bliye ou menm ki kòmante, nan yon ti tan ki pa twò lwen, n ap reponn ou jis pou nou ka fasilite w tach la. Avan nou pase nan videyo a, ou menm ki pako fè sa, si w pako abòne, an nou fè l ansanm. Abòne, aktive ti klòch la pou resevwa tout notifikasyon yo, epi kite yon like pou kapab ankouraje nou sou travay la. Beleza? Vamos aprender juntos com LIF Guia Português? Vamos lá! Nou konnen Brezil avèk OIM siyen yon akò pou yo ka ede imigran ayisyen jwenn viza pou yo vin viv Brezil. Men, tou depan de kowonaviris lan akò sa te kanpe. Ebyen, yon kesyon anpil ayisyen gen dwa poze tèt yo jounen jodi a, kilè y ap libere viza yo pou yo menm kapab vwayaje vin pou Brezil oubyen kilè y ap kòmanse bay randevou pou viza Brezil. Nou envite w rete nan videyo a pou kapab eklèsi tout pwen sa yo avèk nou. Nòmalman, 28 desanm 2020, gouvènman Brezil la siyen yon akò avèk OIM pou libere viza pou Ayisyen kapab vin Brezil. Men, yo bay yon delè de 190 jou pou viza sa yo valide sou teritwa Brezil la. Mwen jis diw sa se pou ka pote anpil atansyon e avèk prekosyon. Wi Brezil siyen akò avèk OIM nan BEVAC pou ki se sant resepsyonis lan pou al fè aplikasyon pou viza, men ki pako valide pou teritwa Brezil la. Yo mande yon delè de 190 jou. Ou menm ki tande rimè ke viza tap vann 1500, 2000 dola ameriken, ebyen tout moun sa yo se moun ki te rantre an kontak avèk raketè, plis ke 2500 moun gentan peye anviwon 1500 dola ameriken, 1300 dola jiska 2000 dola ameriken pou yo jwenn viza. Malerezman, moun sa yo vrèman pap kapab jwenn viza aktyèlman la paske viza pako libere pou teritwa Brezil la. Ou menm ki pat ko konn sa, wi, gen viza yo disponib, men yo pako valide sou sistèm Brezil la jis pou w antre, paske lè w achte yon tikè de Ayiti pou vin Brezil, lè w rive isit, Polis federal ap tcheke nimewo viza. Si yo jwenn li pa valide, ebyen touswit y ap mete w nan avyon an pou w retounen paske sa se fwod li ye. Mwen envite ou menm ki t ap di viza yo koute 60 dola ameriken, non, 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 se pa vre ditou. Pandan yo renouvle kontra sa, yo pa t ko defini pri viza yo. Nou konnen ke OIM ki toujou takse yon pri de 60 dola ameriken pou viza yo, men viza pat ko gon pri definitif pou li. Sètadi tout moun ki tap di ke viza koute 60 dola ameriken, se manti, se jis frè OIM lan. Jodi a, nou pote kèk definisyon pou ou. Èske ou konn kisa OIM vle di? OIM se Òganizasyon Entènasyonal pou lè Migrasyon. BEVAC, ki se sant ki travay de akò avèk OIM pou al fè aplikasyon pou viza. Pa bliye, imedyatman yo bay 190 jou pou viza yo vin valid, ou menm ki pral gen viza, ki pral gen bezwen viza sa, ebyen, w ap ka aplike l online sou sit la, m ap mete la pou ou, oubyen pa apèl telefonik ke yo pa ko libere nimewo telefòn nan. Men, mwen envite w abòne, aktive ti klòch la pou kapab resevwa lòt videyo. Osito ke nimewo telefòn nan tonbe, ebyen m ap deja fè yon videyo pou mwen poste l pou ou. Si w pa gen kòb pou w peye raketè pou w pran yon randevou pou 2000 pou ou, pou 1500 dola ameriken e jiska plis, n ap ba w nimewo telefòn nan ke n ap genyen byento pou nou kapab fasilite w pou w pran randevou a. Pa bliye, sit sa nou mete pou pran randevou an, gen yon lòt sit ankò ke nou afiche la, sit sa pa fè demand viza sou li, paske menm lè w ta fè demand li apwouve, ebyen o Brezil, sit sa li pa valide, viza sa pap valide, sètadi ou menm kap fè demand lan online, toujou pran prekosyon pou pa moute sou sit sa, ok. Pa bliye, gen viza imanitè, gen viza tanporè e gen viza regwoupman familyal. Fòk ou toujou presize ki tip de viza ou bezwen lè ou al aplike nan anbasad la ki se BEVAC, ki se sant kote yo resevwa moun pou fè aplikasyon viza. Ou menm ki te gentan peye yon moun pou aplike pou ou pou jwenn viza, ebyen se domaj ou pap ka jwenn viza jiska mwad jiyè paske se de 28 desanm jiska 190 jou itil ke wikenn pa kontwole, jou ferye pa kontwole, ke gouvènman Brezil la li menm li te bay delè ke lap rekonèt nimewo viza ke li siyen akò avèk OIM lan pou ane 2021 an. Ou menm ki te gentan depanse lajan, nou envite w pwan ti pasyans e ou menm tou kapab evite moun depanse yon sòm kòb ki vrèman wo pou jwenn viza paske yo pral defini pri viza byento pou w kapab aplike pou viza. Nou te kontan avèk ou, nou espere ke ou menm tou ou pataje videyo a pou yon lòt zanmi w kapab jwenn li. Se te DG Francisco sou kanal LF Guia Português la. A la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Beleza?